Pa janm gen moun ki poze m kesyon. Pwofèt, epa w pa fè jèn sou teren anba ankò? M pa janm tande yon moun poze kesyon sa. Yon bon jou m leve m di m pap fè jèn anba ankò m moute la. Mesye dam gen bagay nou pa konnen. M ap fè jèn yon espas kote k ka reyini 30 a 40 mil moun. Apre jèn, menm lè moun yo soti an gwoup, nèg a zam fouye yo, yo pran telefòn yo, yo pran bous yo, yo pran valiz yo. Sesi di devan kot legliz la. Atò pou la a, pou se bandi k ap gouvène l, pou lapolis pa ka dirije l la a, ti taba yon ti pla men, pou ta gwosè taba sa la a, pou leta pa ka jere l, pou ba yon zòn pou bandi dirije l, Klèsin 22, se bandi sèlman k dirije l. E m ap garanti nou sa, m ap tounen Klèsin 22. E lè sa m ap tounen pou bon. Gang k ap opere nan zòn yo, se gang majistra, se gang senatè, se gang depite. Depi y arete yo, y ap lage. Pase yo gen moun dèyè yo. Yon peyi pa ka fonksyone konsa. Kòman ou fè alèz a yon bandi? Ou pa alabri. W ap viv, yon bandi fè yon bagay, w al pote plent pou li, kiyès w al pote plent pou li? Chèf bandi a. Nèg ki chèf li a, se li w al pote plent. Ou rive nan komisarya, w al depoze yon plent pou bandi a, kiyès w ap pote plent pou li? Papa l. Papa l w ap pale, ak papa l w ap pale, papa l w ap pote plent, o men bandi a pran w, li kidnape pitit ou, kiyès w ap pote plent pou li? Papa l. Papa annik rele nan telefòn, gen tèl moun ki vin pote plent pou ou la. Nou pa ka fonksyone nan peyi konsa. Mwen gen lenpresyon, si ta gon chanjman pou Ayisyen, fò l ta fon lòt tranblemanntè ki pi di ke 12, pou Ayisyen ta chanje. Lè sa a, 80 pousan Ayisyen ta mouri, ti rès ki rete a t ap viv antre yo. E p ap gen chanjman. Paske gen bagay m ap tande Ayiti aktyèl ki pi di kon tranblemandetè. Gen bagay k ap pase Ayiti aktyèlman ki pi di ke 12 janvye 2010. Ou abite nan yon katye ou pa gen lwazi. Depi katrè fò w anndan. Ou gen yon pitit fi nan zòn nan, ou pa ka fè l sòti. Depi bandi a di timoun sa, ey! Kòman yo rele, yo gon non yo bay jèn fi yo wi, kòman yo rele yo? Kòman? Chòdi, e sa? Ou fè edikasyon pitit ou move lavi fè w abite nan yon katye avè l. Pa bliye, pa mande moun yo se pwopriyetè nan zòn nan, ou fè yon kay. Epi bandi kidnape pitit ou, se li pitit la, l fè l sa l vle, ou pa ka pale. Nou tèlman pap viv nou pa gon peyi. Nan katye kote w abite a, ou te ka kopere ak lapolis pou di lapolis men kiyès ki bandi a. E kiyès k ap vin arete bandi a? S on bandi. Men s on bandi legal. Mwen mande nan moun yo mete direktè lapolis la, k ap fòme jèn polisye yo. Nou ale nan gran peyi yo, achte yon aparèy, fè nèg nou pral fèmen an foure men l nan aparèy la, foure tout 10 dwèt li, rale anprent li pou n wè si l pa t konn kenbe zam deja. Paske gen nèg k al nan lapolis, se badj l al pran. Se yon fòmasyon anplis l al pran. Li te chèf deja. Gen nèg ki fèmen anndan lapolis la ki sòti ki te chèf deja. Men yon senatè, yon depite, yon majistra, yon marenn, yon parenn, fè mete l, fèmen l epi yo legalize yon bandi. Li lè li tan pou nou gon peyi kote ou ka fè moun konfyans. Gen anpil nèg ki nan gang, chèf gang nan son chèf ki legal. Li son papa. Anpil chèf gang se papa yo ye. Èske n ka viv nan yon peyi konsa? Nou pap ka fonksyone nan yon peyi konsa. Mwen mande anvan yo foure nèg yo fèmen yo nan lapolis, pran anprent yo, tout 10 dwèt yo. Gen nèg ki fèmen nan polis ki te chèf deja. Se pa lapolis ki pral fè l chèf. Li te chèf deja, li te konn dirije deja. Gen nèg nan katye kote l rete a l tèlman bandi e l se polisye. Se li k pi gwo gang. L ap touye tout lòt yo e depi yo pote plent enspeksyon jeneral pou li e enspeksyon jeneral mande fòk li fòk moun k al pote plent lan parèt. An ou pral bay yon bandi touye w e lè w al parèt la. Se sèl zam lapolis la l genyen. Menm lè yo ta pran sa lapolis ba l la. E lòt la? Li pral boule kay ou, l ap touye w, l ap touye pitit ou. Mesye fòk nou repanse bagay yo. 12 janvye aprè 9 an, nou soti anba dekonb, fòk gon chanjman k fèt.